Bondye beni w, kòman ou ye? Mwen salye w trè fò nan non Senyè a gen tout pouvwa. Nou vle pataje yon grenn vèsè avè w ki se nan Neyemi chapitre 2 vèsè 20 ki di, Mwen reponn, mwen di yo, se Bondye nan syèl la k ap fè nou reyisi nan sa nou vle fè a. Amèn. Sa vle di se Bondye nan syèl la k ap fè nou reyisi nan tout sa nou vle fè. Nan moman sa a, nou vle retounen, nou vle fon ti retounen dèyè de liv de Neyemi. Kote ke Neyemi, kiyès Neyemi te ye? Nou gen dwa di Neyemi se te youn nan pèp Izrayèl la li te ye, li te moun Jerizalèm. Men ki sa k vin pase, yo fè nou konnen Neyemi li menm, li te ap viv lavil Pès. Kote ke li t ap travay avèk wa Artaxerxès. Men ki sa k vin pase, yo fè nou konnen, sa vle di, menm lè Neyemi li menm, li te nan yon bon travay vrèman vre, li te yon travay ke li te genyen, se yon bon travay, kote ke si mwen menm avè l, avè w t ap fè l jounen jodi a, nou t ap panse nou se gran afè. Men, ki sa yo fè nou konnen? Yo fè nou konnen Neyemi, sa pa t anpeche Neyemi li menm, li te toujou renmen peyi l. Sa vin pase, Neyemi te toujou renmen peyi l, li te toujou renmen pèp li. Lè Neyemi te vin pran nouvèl, ke l te vin konnen kijan lavil Jerizalèm te ye, paske nou konnen akòz de dezobeyisans wa yo te konn ap fè, akòz dezobeyisans pèp la, Bondye ta rive fè wa Babilòn nan te arive kraze lavil Jerizalèm. E poutèt sa, lè n ap dezobeyi, sa vle di lè Bondye di nou pou nou fè yon bagay, lè nou dezobeyi l, sa se yon move konsekans n ap jwenn. Sa ki vin pase? Lè l di yo konsa, men sa pou yo fè, yo pa vle fè l, sa vin pase kounye a Bondye oblije itilize lòt nasyon pou l vin kraze Jerizalèm. Lè Neyemi vin pran nouvèl sa a, kote ke frè l la, Anani, vin di l sa k t ap vin pase nan peyi Jerizalèm, li santi sa te fè l mal, sa te rive ba li pwoblèm. Ebyen, pi devan, lè pèp la vin konprann, lè anpil nan ènmi yo vin konprann ke yo te bezwen konstwi miray la, anpil ladan yo t ap pase nan betiz. Se la l te rive, l te di konsa, sa vle di se Bondye nan syèl la k ap fè nou reyisi nan tout sa n ap fè a wi. Sa vle di, menm lè ke ou te wè ou gon bagay pou te fè, tout moun t ap plede di konsa sa w ap fè a li p ap, ou p ap reyisi. M vle di w jodi a. Mwen vle di w jodi a, se sèlman Bondye nan syèl la ki ka fè w reyisi. Sa vle di, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen okipe de nenpòt sa ke ou wè ou gen pou fè. Depi ou wè ou te gen egzanp, ou gen yon plan, ou gen yon vizyon pou fè, sèlman Bondye nan syèl la ka fè w reyisi ladan l. Ènmi an pa ka fè w reyisi. Menm si ènmi an ap kraponnen w, paske lè w ap li Bib, w ap li liv Neyemi an, w ap wè kote ke pi devan lòt chapit yo, w ap wè kote ke Neyemi li menm, lènmi an te toujou leve, yo te fè anpil, yo t ap bezwen kraponnen l, yo te bezwen pran l pou te tonbe nan pyèj. Men li pa t janm tonbe nan pyèj la. Sa fè sa paske lè w ap li liv la tou, w ap wè Neyemi se te yon òm de priyè, li te gen lafwa tou nan Bondye. Neyemi pa t janm fè okenn anyen san ke li pa t konsilte Bondye. E poutèt sa, nou menm jounen jodi a tou, nenpòt sa n ap fè pou nou ka reyisi ladan l, nou sipoze toujou konsilte Bondye, toujou priye, mande Bondye, men sa nou vle fè a, èske sa n ap fè a, èske se li ki ap soti? Sa vle di Neyemi, tout sa li te toujou konn fè, li te toujou konn priye Bondye pou l mande direksyon. Sa vle di sèlman li menm, sèlman Bondye ki ka fè w reyisi nan nenpòt sa w gen pou fè. Li te mèt se yon maryaj, li te mèt se nenpòt sa w gen pou fè, sèlman Bondye ki ka fè w reyisi. Ènmi an pa ka di l p ap fè w reyisi la, se sèlman Bondye. Ènmi an pa ka di l ap fè w reyisi. Se sèlman Bondye. Lè w wè gon bagay pou fè, moun ap pase w nan betiz. Piga w ap panse pou w ap koute sa moun ap di w, sèlman mete konfyans ou nan Bondye, ke se li menm ki ka fè w reyisi. Maten an, m espere, m envite w nan moman sa kote ke pou li liv Neyemi an, pou pran de pawòl, paske Neyemi vrèman vre se yon òm de priyè li te ye. E poutèt sa nan tout travay li te fè a, lè l te vin pran nouvèl kote jan e lavil Jerizalèm t ap te nan gran mizè, li te nan gran lawont lan, sa l te fè? Li te arive mande pèmi, li te mande wa eskiz pou l t al konstwi lavil Jerizalèm nan. E li te arive fè l, li te arive reyisi. E poutèt sa, ènmi an, plan ènmi an pa ka fè w tonbe sou wout la. Sa vle di li nesesè pou ènmi an la, paske si lènmi an pa la, anpil defwa nou p ap genyen ase kouraj, nou p ap vle fè, men depi ènmi an la, l ap takinen nou, n ap genyen kouraj pou nou fè l. E se Bondye k ap fè w reyisi. Maten an m vin di w sa. Se Bondye k ap fè w reyisi nan pwojè ke w genyen an. Nenpòt sa w gen pou fè, se sèlman Bondye ki ap fè w reyisi. Fè Bondye konfyans maten an. Bondye beni w.